Menm on pòs yo pa fè pou yo ta mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Nou menm batay nou jodi an ki fè n ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, se pa paske nou phtk, e pa paske nou gen bòs, nou di l e nou repete l nou pa gen bòs. Nou ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, se yon kesyon prensip. Li mèt se t on bandi e t on chèf gang e t on asasen tankou Reginald Boulos, tankou Dimitri Vorbe, tankou Nenel Cassy. Li mèt e t on vagabon tankou André Michel ki te prezidan peyi a, epi on gwoup moun te voye chache on ekip ti mèsenè, on ekip ti vagabon, on ekip ti delenkan pou yo sot kote yo sòti, pou yo vin asasine prezidan peyi nou an. Nou menm nan fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou t ap gen menm konpòtman sa a nou gen la. Nou ka pa dakò a on moun, si nou gen on pwoblèm, n ap rezoud li ant Ayisyen ak Ayisyen. Men lè w pran de ti vagabon ki sot Kolonbi vin asasine on prezidan de fason lach e revòltan konsa, li fristre nou e se objektif goumen nou an sa, se jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Ankò on fwa ou di Sanon, m reponn ou pou m jis di w nou pa gen bòs e se menm jan nou te di se Jovenel Moïse ki kreye fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye man youn man tout. Fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye se zèv Jimmy Cherizier, se zèv Andris Siska, se zèv Ti Jinyò, se zèv Krisla, se zèv Mikanò e zèv Matyas Djouma. Se yon ekip jenn gason ki te chita ansanm epi nou te di, poukisa nan geto yo nou pa met tèt nou ansanm? Paske nou remake se chak fwa gen eleksyon, se chak fwa nèg bezwen nou pou n goumen, pou n fè manifestasyon, pou n voye gouvènman ale pou yo, e lè sa yo konnen ke nou menm nan geto yo nou egziste. Epi, lè n fin goumen, swa pou n voye gouvènman ale, lè n fin goumen, swa pou nou ba yo pouvwa, nou gade nou wè, moun toujou ap dòmi menm kote a kochon nan waf Jeremi. Moun toujou ap dòmi menm kote a kochon nan Lasalin. Moun Dèlma 2 toujou ap twalèt nan sachè voye nan kanal òfelen an. De se fè, nou menm, kòm lidè kominotè responsab, nou te pran desten nou an men epi nou te fòme fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Ankò yon fwa, jan m di an, objektif konferans sa, nou anonse yon trèv, men nou pa gen jou, nou pa gen lè. Paske batay pou n jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse la, se yon batay ki ap long anpil. Paske nenpòt jan, fòk nou jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Ankò yon fwa, aprè konferans de près sa la, tout katye ki gen fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, tout katye sa yo ap debloke, jis pou pèmèt e ke lopital yo ravitaye yo, pou yo ka jwenn gaz, jis pou nou pèmèt lòt biznis ki bezwen gaz e ki ap itil sosyete a, e ke pou biznis sa yo kapab jwenn gaz. Men, nan jou k ap vin la yo, e mobilizasyon an ap kontinye, e batay pou mennen prezidan Jovenel Moïse lan, e pou jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse lan, pèsonn moun pa ka kanpe l. E n ap pwofite tou pou nou pale de, pou nou pale avèk premye minis Ariel Henry. Pou nou di premye minis Ariel Henry, li dwe tande larezon kote ke nou mande l pou li demisyone le pli vit ke posib, pou yon lòt gouvènman kapab pran plas li a, e gouvènman sa k ap gen pou l ranplase premye minis Ariel Henry an, li p ap gen ni 2 ni 3 misyon. E se yon gouvènman k ap gen yon kantite minis ki trè redui, paske misyon gouvènman ki pral ranplase Ariel Henry an, se jis pou òganize eleksyon lib, onèt e demokratik. E n ap pwofite tou pou nou mande entegrasyon mas yo e ke nan desizyon k ap pran anndan peyi a. N ap mande entegrasyon mas yo, sa vle di kisa? E jodi a, nou remake ke chaje jenn fanm a jenn gason nan katye popilè yo ki ekstrèmeman konpetan. E se jan m sot reponn ou di sa nou an. Nan goumen ki gen nan fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye man youn manyen tout yo, ou pa wè medsen ki gen ladan l yo. Ou pa wè pwofesyonèl, ou pa wè avoka, ou pa wè teknisyen ki fè pati de fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Jodi a, n ap mande entegrasyon mas yo nan desizyon k ap pran nan peyi an, yon fason pou richès peyi a kapab pi byen pataje. Paske nou gen 5 pousan moun ki gen 85 pousan richès peyi a nan men l. Sa vle di kisa? Jounen jodi a, nou pa ka pran yon peyi, nou remèt li bay yon ekip siwo libanè, Nou pa ka pran yon peyi, nou remèt li bay yon ekip boujwa santi, yon ekip boujwa kowonpi, epi se moun sa yo ki ap fè lalwa nan peyi a maten, midi, swa, e se moun sa yo ki gen ekonomi peyi an nan men yo, o pwofi de ki moun? E pa o pwofi de pèp la, se o pwofi de yo menm. Paske moute anwo Laboul, moute anwo Petyonvil, moute anwo Fèmat, Tomasen, n ap wè tout diferans ki genyen nan de Ayiti n ap pale la yo. Epi voye je nou nan katye ki gen Jenèf yo, n ap konprann ke se de de Ayiti n ap pale e ke ou pa ka pran richès peyi a e ke ou ba yon ti gwoup moun li. E ke papa Desalin pa t goumen pou sa. Desalin nan tèt li, se te yon Ayiti kote ke nou tout nou jwenn. Desalin te gen yon Ayiti nan tèt li kote se pa t koulè po nou ki t ap detèmine e ke ki moun nou ka ye e ke ki privilèj nou dwe genyen. Nou ap pwofite e mande ansanm pwojè ke prezidan Jovenel Moïse te kòmanse yo. Tout pwojè prezidan Jovenel Moïse te kòmanse yo, fòk tout pwojè sa yo, alawonnbadè yo pa kanpe. Fòk tout pwojè prezidan Jovenel Moïse te kòmanse yo, fòk tout pwojè sa yo kontinye, paske gon pakèt bagay prezidan Jovenel Moïse te kòmanse fè, se bagay ki t ap itil pèp ayisyen an an jeneral. Nou ap mande ke pou aparèy jistis lan, n ap mande minis jistis lan, n ap mande chèf polis lan, e ke jounen jodi an pou nou sispann e pran lajistis avèk lapolis pou n fè l tounen bagay on ti gwoup moun, pou n fè l tounen bagay ti zanmi. Jodi a, nou an 2021 e nou nan yon syèk ki ekstrèmeman avanse, nou pa ka fè sa avèk peyi a mesye. N ap di minis jistis lan, n ap di direktè jeneral polis lan, jiskaprezan w pa t dwe la, men w gentan la deja. Avan ke w demisyone oubyen avan ke w ale, moutre pèp la e ke se pa yon pwoblèm pèsonèl ou genyen avèk fòs revolisyonè G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout. Sa m vle di pa la? M ap site non 2 siwo-libanè, 2 milat ki gen manda dèyè yo. M ap pale de Woudòlf Jan, m ap pale, nou konn Woudòlf Jan se yon nèg ke DIE te arete deja pou kokayin. E Woudòlf Jan melanje avèk Samy Handal, yo genyen manda dèyè yo. M poko janm tande direktè jeneral polis la anonse operasyon pou arete Samy Handal, Woudòlf Jan, John Joel Joseph, Paul Denis, Frantz Badio e yon pakèt lòt moun ankò ki finanse tiye prezidan peyi a ki se Jovenel Moïse. N ap mande pou lajistis a lapolis sispann fè bagay patizan pou nou mete ni lajistis ni lapolis an branl pou jwenn asasen kriminèl sa yo ki te patisipe nan asasinen prezidan Jovenel Moïse. E n ap pwofite ankò de konferans sa pou nou mande prese prese san pèdi tan tout moun ki nan prizon enjisteman, tout moun ke yo te arete swa pou konviksyon politik yo, swa paske moun sa yo te chwazi pa mache nan yon gouvènman kèlkonk, n ap mande prese prese, san pèdi tan, pou yo mete tout prizonye politik yo deyò, paske jodi a, nou, an 2021 jan n sot di a, moun pa ka ap arete moun pou konviksyon politik ou. Moun pa ka ap pèsekite moun pou konviksyon politik yo, se sa k fè nou mande liberasyon prese prese chak grenn moun ki nan prizon. E jan n te di l nan kòmansman e konferans lan, nou mande depa premye minis Ariel Henry. M swete Ariel Henry wè sa k rive ann Afganistan. Prezidan Afganistan an te kouri kite pouvwa paske l di li t ap evite yon ben de san. Jodi a, nan mizè moun nan Sid, nan mizè moun nan Grandans, nan mizè moun nan Nip ye la, nou pa remake prezans Leta. Okontrè, se goumen n ap goumen pou pouvwa, se goumen n ap goumen e ke pou nou jwenn e bwat Leta pou n al vòlè. Men Leta pa prezan nan Sid, Leta pa prezan nan Nip, Leta pa prezan nan Grandans. Nou wè e sektè demokratik gentan mande BMPAD. Tèl lòt kote gentan mande e tèl ministè. Pandansetan pèp la ap patoje nan mizè, pèp la ap benyen nan labou avèk kras. Nou di nèg yo se byen konte mal kalkile e pou moun k ap di ke goumen sa e goumen e nou gen bòs, nou gen si, nou gen sa. N ap goumen pou n libere peyi sa anba grif politisyen santi, politisyen kowonpi. Paske yon pèp pa ka viv nan mizè konsa, yon pèp pa ka viv nan kras konsa, jodi a pou nou chwazi, ou konprann mwen, se goumen pou nou vin ap goumen pou pouvwa. Se poutèt sa n ap mande Premye Minis Ariel Henry kite tèt primati a le pli vit ke posib pou evite yon ben de san. Pou evite yon ben de san, kite tèt primati an. Sinon, fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. N ap kontinye devlope estrateji e n ap kontinye goumen. E jan n toujou di l la, nou pa t pran 1 an, 2 zan, 5 an pou n met peyi a nan eta sa. Pou moun k ap di kont revolisyon, apa revolisyon se anba sèlman l rete. Nou ka pran 1 an, nou ka pran 5 an, nou ka pran 10 an, men sa ki sur, n ap rive libere peyi sa anba grif boujwa santi, anba grif boujwa kowonpi. Ankò yon fwa, e nou menm nan fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi alye manyen youn manyen tout, nou vle pèp ayisyen an konnen, goumen sa n ap fè a e pa goumen fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye li ye. Se goumen tout pèp ayisyen an. Se goumen nou chak grenn ayisyen endistenkteman. Se goumen jenn gason ki nan inivèsite yo. Aprè nou fin etidye, nou oblije ap ranpe tankou koulèv pou n jwenn yon travay. Goumen sa, se goumen pou 50 pousan pitit malere malerèz aprè lekòl primè ki pa ka antre nan lekòl segondè yo. Goumen sa, se goumen 85 pousan lekòl nan peyi a ki privatize. Jounen jodi a, pitit malere, malerèz pa ka al lekòl. Goumen sa, se goumen pou n retire richès peyi a nan men 5 pousan moun ki gen tout richès peyi a nan men yo. Ankò yon fwa, n ap remèsye laprès. E m ap di Roudy Sanon, fò l gade m byen, l wè m gen yon bèl kostim sou mwen. E dezòmè, m pa bandi ankò, paske ann Ayiti, depi w gen kostim, ou pa bandi. E Roudy met granmoun sou ou, petèt ou te yon idòl. Men goumen m ap fè jodi a la, m pa gen tan pou m gen idòl, m pa gen tan pou m gen zanmi. Paske wè, n ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Li mèt se te Martine Moïse, li mèt se te 2 pitit Jovenel yo ki kanpe an kwa pou Jovenel pa jwenn jistis, woulo fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout ap pase sou yo. N ap trase yon egzanp nan peyi a pou okenn ti vagabon pa janm sot kote w sòti, pou okenn ti boujwa santi pa janm peye moun vin asasinen yon prezidan nan peyi a.